Bonjou tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Bon, jodi a m vin reponn 2 kesyon. Non, yon kesyon m ap reponn jodi a. Donk, m swete ke nou tout pataje live sa. Ankò yon fwa, se Doktè Norly Germain, ki se Koneksyon avèk Norly Germain. Mwen fè videyo sa a pou m reponn yon kesyon, èske yon moun kapab genyen plizyè dosye an menm tan nan imigrasyon? Èske w ka gen yon dosye azil, ou gen yon dosye maryaj, ou gen yon dosye tps? Se sitou sa m ap reponn. Nou kapab pataje live la, ou di mwens ke pataje videyo a, e pou nou fè plis moun konnen, epi nou kapab ba anpil moun ka benefisye de sa, san yo pa bezwen pase pa yon avoka. E dabò, m ap di nou ke mwen pa yon avoka, mwen se yon moun ki gen kapasite oubyen konesans kòman pou m kapab ede plizyè moun fè aplikasyon ki gen rapò a imigrasyon. Men si ou bezwen plis enfòmasyon, ou bezwen plis asistans legal, ou kab toujou refere w a yon avoka. Men nan kominote mwen, mwen eseye mete m disponib pou mwen ede maksimòm de moun posib pou yo kapab depanse mwens nan dosye imigrasyon. Donk, konsa m reponn kèlke ti kesyon ki gen rapò a sa. Men se si ke si nou vrèman bezwen itilize sèvis mwen, nou kapab toujou vizite sit kote ke mwen bay plito kou patikilye, paske m pi fò nan sa, se mytutorbill.com, ou kapab fè sa. Ok, kesyon, èske ou kapab gen plizyè dosye nan imigrasyon? Repons la se wi. Ou kapab gen yon dosye sou maryaj, ou kapab gen yon dosye sou tps e ou kapab gen dosye sou azil, ou kapab menm gen dosye sou fanmi ki aplike pou ou. Sa pa yon pwoblèm ditou. Gen moun ki rive la, yo te vini avèk yon estati tps, pandan yo fè tps sa, yo reyalize ke, bon, tps pran twòp tan, paske ou sipoze renouvle tps tou lè 18 mwa, e se toujou yon kastèt pou renouvle tps, paske ou toujou ap atann yon lòt piblikasyon de USCIS, ou di mwens ke yon lòt piblikasyon de Secretary of State pou kapab konnen si ou kalifye ankò pou renouvle tps la ankò pou yon lòt 18 mwa ki ap koute anviwon 545 dola a chak fwa. Donk, anpil moun chwazi opsyon kote ke yo kapab jis aplike atravè maryaj, ou di mwens ke si yo gen fanmi isi, e pli patikilyèman si yo gen manman, papa, frè, sè isi ki vle fè yon aplikasyon pou yo, ebyen yo fè sa. Donk, wi, ou kapab aplike pou itilize yon lòt opsyon pandan ke ou deja sou yon azil, pandan ke ou sou tps oubyen pandan ke ou sou yon viza etidyan, ou kapab genyen yon lòt dosye nan imigrasyon. Donk, se sitou sa m te bezwen konfime pou nou, konnen ke ou kapab gen plizyè dosye nan imigrasyon an menm tan, ou kapab, pandan ke ou te travèse fwontyè ilegalman, bon, sa se yon lòt ka, byen si, paske pa bliye ke lè ou te travèse fwontyè, tout moun ki antre Etazini ilegalman, ebyen, ou sipoze peye pou sa. Lè nou di peye a, pa fòseman lajan, e pafwa se rete pou al rete andeyò peyi a pou pi piti antre 3 a 10 an, e anvan ke ou kapab imigre. Sa se yon lòt dosye ke m ap trete nan yon videyo diferan. Men la, m te sitou vle fokis sou lefè ke ou kapab aplike pou azil pandan ke ou sou kat travay azil. Si y ap bay tps, ou ta swete genyen, fè dokiman de vwayaj, ou deside aplike pou tps tou, san w pa aplike pou kat de travay ladan l, byen si, ebyen, ou kapab fè sa. E lè ou resevwa tps la, ou kapab aplike pou dokiman de vwayaj ladan l, ou di mwens, si administrasyon an ta deside kenbe mo l pou li pèmèt tout moun ki genyen tps yo ta vin gen rezidans nan peyi a, ou kapab benefisye de sa osi. Donk, se de opsyon ki ouvè a tout le monde. E Anpil nan nou, nou fè l atravè maryaj. Donk, si nou santi ke, ebyen, nan ka sa a, nou kapab marye pou nou mete nou legal nan peyi a, nou kapab fè sa. Donk, vwala, m panse m reponn kesyon an. Nan yon lòt ti videyo, e m kapab abòde lòt sijè, men pou lenstan, wi, ou kab genyen yon dosye azil, yon dosye TPS, yon dosye maryaj, yon dosye familyal, sa pa gen okenn pwoblèm. Se si ke a la fen, premye entèvyou ou genyen ki pou fè w ajiste estati w pou vin gen yon estati imigran, rezidan nan Etazini an, yo ap otomatikman anile lòt yo. Ok? Donk, wi, e moun ki travèse fwontyè yo, e ka nou genyen, li kapab yon ti jan pi diferan, jan mwen di an, depi w te vini ilegalman. Ilegalman, ou kapab toujou ajiste estati w un peu plus tard, e, men, ou fè TPS pandan ke ou fè azil san pwoblèm. Ou marye pandan ke ou gen azil, pandan ke ou gen TPS, san pwoblèm. Nenpòt ladan yo yo apwouve anvan, lòt yo ap jis fèmen. Ok? Oubyen ke yo ap fèmen yo, ou menm ou tou ou ka mande fèmen yo, ke mwen pa janm ankouraje yon moun fè, e mande imigrasyon fèmen yon dosye, oubyen rele imigrasyon pou fèmen yon dosye. Donk, tann ke ou sot nan entèvyou pou youn nan dosye yo, si sa pase byen, se ok. Men si sa pa byen pase tou, e omwen ou genyen lòt dosye a an kou, paske toutotan ke ou gen yon dosye nan imigrasyon ki di li pending, sa vle di se yon dosye an kou, ou mèt konsidere ke ou pa gen yon estati ilegal isi. Lè ou fèk aplike pou azil, ou resevwa yon receipt number, ou resevwa yon receipt notice, resi sa a di ke ou kapab rete nan peyi a jiskaske ou pran yon desizyon. Donk, ou gen yon dosye pending. Ou aplike pou TPS, yo poko apwouve oubyen deny TPS ou a, ou kapab rete nan peyi a jiskaske yon desizyon pran. Ou aplike pou chanjman estati konplètman lè w marye, ou dimwens atravè fanmi, ebyen, se menm bagay la tou. Ou pa bezwen kite peyi a si yo pa mande w fè l. E si yo ta mande w kite peyi a tou ou pa vle fè l, se pou sa gen avoka, yon avoka ap toujou repran dosye w la an men, epi yo kapab ede w. M swete ke nou aprann de sa e nou kapab pataje l. Pa ezite, si nou gen kesyon pou mwen, n a fè m konnen. Pase bòn jounen. Babay.